Kisa? Rezo a ki pa sispann tranble, li pa sispann pran dife. Deja m di bonjou tout moun. Yon lòt fwa ankò, byenvini nan kad jounal tout peyi a. Ebyen, tout moun ta sanble fouye bouch nan koze a. Genyen ladan yo ki fouye bouch yo an favè tapotè yo, e gen lòt ki fouye bouch yo nan kan advès lan, ki se nan kan moun ki deside di yo p ap voye lyon. Ebyen, divès gran figi piblik ta pale. M pral pèmèt ou viv yon ti ekstrè de Theriel Thelus, li menm ki ta fè gran deklarasyon, toujou sou menm sijè a. Pou yon panse m ka pran ti kòb mwen, mwen voye l ba l radòtè k ap mete fa. Nèg yo lèd pase baka, epi kisa yo fè, mete filtè nan dyòl yo, tankou ti fanm, ti limena, ou konprann, mete filtè, yo pran pòz yo grimo, epi lè, bout mastòk, bout figi yo mastòk. Epi yo mete pil filtè nan ba yo, bay moun mantò, epi y ap mande lajan. Kounye a Kenay pale pawòl la la, yo vle manje misye, men se verite. Se verite li ye, nou pa vle tande verite. Kisa? Moun nan pou li mantò, mantò, mantò. Pa gen okenn sitwayen ki travay di, ki fè kòb, k ap gaspiye lajan dan li. E nèg ki gen kòb yo, yo pi peng. Pa gen peng pase yo. Pa gen peng pase. Nèg ou wè k miltimiliyonè yo, nèg sa yo, tout santim yo konte. E se malere bouda chire toujou ap bat kò l. Nèg ki gen bon lajan, ki gen kòb, ou pa janm konn si yo, yo pa janm nan bagay, yo pa janm nan afè moun. Vòlò anvayi n epi y ap vin di, oh e big boss, ki boss nan ki bò? Nan kisa? Anpil nèg ka, bon, te gon nèg ki te gwo donatè. Nan prizon misye ye isi Ozetazini. Kounya, nèg nan prizon move zafè wi. E m tande misye gwo donatè l te ye sou TikTok la. Pandan l nan prizon an. E pa de move lajan TikTokè ap manje non la. Epi kou w pale dosye sa yo, tout vle manje w. Men yo te ka pwofite paske gen anpil ki jèn ladan yo ki nan 10, 19, 18 an, 19 an, 20 an. Pwofite al lekòl. Pran kòb sa yo ba ou a, epi pwofite al nan inivèsite, aprann lang, aprann de bagay pwofesyonèl, aprann bagay manyèl, kreye aktivite, kreye biznis. Kisa? Epi yo pran lajan sa a, achte bèl telefòn, achte iPhone 17, achte sesi sela, byen pase, bagay sesi. Bye bye tout moun. Ebyen se konsa mesye a li menm li te reyaji, se te konsa mesye a li menm li te bay opinyon pa li sou dosye e voye lyon an. Randevou se pral pou pwochen zen. Manje w kanmenm.